Welcome back to my YouTube channel. Byenveni sou chanèl mwen an. Jodi a se jou 3 oubyen 4 vlogmas, 25 jou Nowèl. I don't know. So, nou konnen ke pou 25 jou Nowèl mwen an, se pa chak jou ki ap on vlog. Gen de jou, tankou si m te fè on live nan jou a, li konte kòm youn nan 25 jou Nowèl yo. Si m te post on videyo pou nou, tankou on videyo Wednesday Talk, li konte. Ok? So, yeah. So, jodi a, mwen gen kèlke ti pakou pou m fè. Premyèman, mwen grangou anpil, so mwen pral pase nan Wawa pou m al pran on breakfast sandwich. Apre sa, mwen genyen pou m al lapòs, pou m al depoze kèk kòmand linèt. Epi mwen gen moun ki rete nan zòn mwen, mwen pral depoze lakay yo pou yo. Donk sa save yo nan shipping. Ok. Oh my God. So, te gen nèj ki te kòmanse tonbe maten an. Nou mèt di m abiye tankou madan deboure or whatever, but mwen byen cho la, ok? Alright. So, nou pral antre nan Wawa kounye a. Ok, kòm nou kapab wè, m te nan telefòn ansanm avèk Dèdè. Ok, nou menm ki te vini nan rankont mwen te fè Kokoye Petyonvil, nou konn kiyès ki Dèdè. So, mwen rive nan pòs lan, mwen pral rantre nan pòs lan byen rapid pou mwen lage sa m ap lage nan pòs lan. Epi apre sa, m gen 2 moun ankò pou m pase lakay yo pou m depoze bwat lan pou yo. Ok, so, yeah, ann ale. Ok, so, tout linèt fin depoze lakay mèt yo. Kounye a la, mwen pral, m ta vle fè yon kout pye rive kot makomè m nan. Kilè li ye? Li 11 è. M te vle rive kot makomè m nan. Paske apre sa, fò m al nan gym. Lè m sot nan gym, fòk mwen fè lundi live. Ok? M sot panse distans nan m gade videyo sa l ap mèkredi oubyen jedi. Anyways, m rele l, m pa tande l, m ap eseye rele l ankò. Paske m kwè li gen pou l al depoze fiyèl mwen an nan daycare a midi. Donk m te vle vin fè yon ti tan avèk li avan l al depoze l. So, I don't know. Ok, so, mwen te ansanm avèk makomè mwen, sa fè m pa t filme, epi m t avèk fiyèl mwen. Premyèman, m pa ka, avèk de lwa YouTube lan, m pa t janm te konn vrèman montre timoun sou chanèl mwen. Epi avèk lwa YouTube lan, m pa t ka montre nou fiyèl mwen sou chanèl lan. Epi tou, gen de pawòl makomè m nan, menm a makomè m nan nou t ap pale, ki pa t vrèman konsène YouTube. Donk, m pa t kapab pataje sa ansanm avèk nou, dezole. Kounye a la, mwen pral nan gym, mwen gon grenn zanno m ki tonbe, on grenn zanno nan zòrèy mwen. Zanno an la, m jis pèdi dèyè an. So, yeah, so, m ap wè nou lè mwen rive nan gym. Ok, so mwen nan gym nan kounye a. Ki gym nan fèt la? Nou pral workout pou 30, 45. Ok, so yes, mwen te disparèt pou yon ti tan, but. Se pou yon bon rezon, paske mwen te, lè a te avanse sou mwen, m t al fè live mwen. Mwen sou òdinatè a, m ap catch up sou YouTube. M ap gade Team Remare, m ap gade videyo ki di nou marye pou papye. And then, mwen sou telefòn sa, mwen ap reponn a mesaj nou yo, ok? So, yes. But, m pral oblije kanpe sa, paske ti frè m nan fenk sot rele m, li mande m pou m al depoze l yon kote, so m pral fè sa. Ok, so mwen retounen back. Team Remare still nan background nan, m ap gade videyo an. Yeah, so mwen te genyen yon lòt kòmand linèt pou m te fè. Mwen ap package li. M ap montre nou kijan mwen fè l. M panse ke m montre nou deja kijan m konn fè yo. But yeah, m ap package li, epi apre sa ke m panse ke mwen pral just demakiye m, epi pou m al kouche, oubyen pou m al manje. Ok, so, mwen toujou itilize tissue paper. M te deja fè bwat lan, bwat lan pa vini tou fèt. Epi apre sa, m mete ti bagay pwoteksyon pou linèt lan. Nou menm ki order nan men m deja, nou konn deja kijan mwen fè packaging mwen yo. Apre sa, mwen eseye pliye tissue paper an le plus nice que possible. Epi mwen mete yon stickers Lisa's Makeup sou li. Epi apre sa, mwen pral mete thank you card yo. Se swa w jwenn youn oubyen lòt lan, dèfwa mete tou lè de, ke w jwenn sa ki di thank you for shopping with Fashion Frames, epi mèsi pou sipò w. Epi apre, mwen pa t met label lan sou li, m jis ekri non moun nan avèk kreyon an atandan m fè label lan, ok? Pou m ka konn pou ki moun li ye. Apre sa, mwen te tou pwofite ranje linèt yo sou tab lan paske yo te vrèman gaye. Black Friday sale ki te genyen an, ba, m te gaye linèt yo un peu partout pou m te ka fè shipping yo, et tout, et cetera. Donk, kounye a m ap òganize yo. Mwen renmen gen yo chita sou tab la konsa. Lè konsa l pi fasil, lè yon moun order yon kalte linèt, mwen tou kategorize yo pa non yo e pa koulè yo. Konsa, lè yon moun order youn, mwen konn nan ki bwat mwen prale espesifikman, mwen konn kisa mwen ap pran. E m te jis ap mete un peu lòd nan dezòd sou tab lan, paske se tab sal a manje an, but m fè l tounen ti tab machandiz mwen. So, m te jis ap ranje kèk nan bagay yo pou m te ka wè tankou kisa m genyen, sa m pa genyen. Epi, se jis yon fason pou òganize, epi m ka wè tout bagay yo. Epi m te jis tou pwofite ap ranje kèk bagay. Se jis sa. Epi, apre sa, katon sa ki nan kwen an, mwen pral mete valiz sa yo. Sa se valiz makiyaj yo ye, sa fè pati de free gifts yo ke mwen bay. Si w achte pou plis ke 30 dola, ou jwenn yon kado, epi ou jwenn free shipping. Kado a kapab yon valiz de makiyaj, yon kou de makiyaj avèk mwen an prive, oubyen si w nan zòn mwen, mwen kapab makiye ou, et cetera. Donk, sa depan, ok? Apre sa, mwen retounen sou òdinatè an. Anpil dèfwa mwen gade videyo nou yo, mwen pa vrèman kòmante, se paske mwen kite yo jwe nan background nan, m ap gade yo, m ap gade Kirali kounye a, oubyen Sirali. Mezanmi, m pa janm ka di non demwazèl la byen non. Hey! So, yeah. Gon kote mwen t ap chare li, lè a di la di 24 sou tout rezo sosyo yo. Yeah. Donk, mwen toujou kite videyo ap jwe nan background nan depi m chita sou tab lan, epi m te jis la, m t ap tankou ranje linèt mwen de tou lè jou, epi linèt sa te kase, e m te vrèman tris ke l kase, paske se yon linèt mwen renmen, but oh well, sa rive. M jis ap ranje linèt mwen yo nan ti panye an. Sa se linèt de tou lè jou mwen yo. Si nou abitye gade ansyen vlog mwen yo, n ap wè kote m te montre nou linèt mwen yo. Epi detanzantan m ap fè ti koudèy nan òdinatè a pou m kapab gade videyo YouTube k ap jwe nan background nan. Epi, yeah, m jis kontinye ap ranje bagay mwen yo. Se just sa, paske m santi se chak jou m ranje linèt sa yo, paske prèske chak 2 jou m ranje yo epi yo gaye ankò. So yeah, epi apre sa, makomè m nan te kite ti soup joumou pou mwen, se li m t ap manje, li te byen kore m. So, yeah, mwen fin manje, mwen just nan telefòn mwen, m ap reponn mesaj. Ok, m ap reponn kèk mesaj nou yo. Epi mwen vrèman kòmanse, like, fatige, so m ap retire zanno m, m pral demakiye. Epi m panse ke se la mwen ap fèmen vlog lan pou jodi a. Ok, gad kijan m parèt dwòl san lashes yo. Ok, mèsi a ou menm dèske w te rete jiska lafen. Mwen ba w randevou pou yon pwochen videyo. Si nou wè lipstick mwen yon ti jan bay, se paske m t ap manje. So, mwen fin manje. Yeah. Bye.